depan le mond, sa depan lè jounal sa montre lakay ou. Bon, e finalman, bandi Savyen anvayi Lyankou, anpil moun di yo fè dega, e yo voye anpil imaj ba nou la, n ap gade, se gwo deblozay, kay boule ak tout moun, moun boule, pran moun antrave, kidnape moun, fè tout dezòd ki genyen, fè vyòl, tout bagay, fè kadejak sou moun, se gwo deblozay bandi Savyen fè nan Lyankou. Ann fè yon ti rale sou sa. Moun Lyankou, èske nou sonje polisye ki te mouri yo? Pa vre? Anpil nan polisye sa yo ki te mouri an, yo pran bal. Kote yo pran bal? Nan do. Polisye sou chan de batay, l ap pran bal nan do. Kisa sa vle di? Sela vle di ke nou te fè yon sèl avèk gang yo pou n te bay antèn, pou n te pèmèt yo gen pouvwa pou fè polisye yo sa yo te fè yo a. Èske nou konprann yon bagay jounen jodi a, menm gang sa yo nou t ap ede konbat polisye yo, leve kont nou e nou pa ka jwenn polisye ki pou vin fè defans nou? Si toutfwa nou pa t kolabore ak bandi pou n te tiye polisye yo, sa nou panse yo t ap la toujou? Yo t ap pran defans nou? Si pa gen sitirè, pa gen vòlè. Kote moun ap defann gang, fò w toujou met nan tèt ou yon jou gang nan ap kont ou. Paske gang se tankou tig, depi w blese, li wè san w, ou mèt te alèz jan w alèz avè l, l ap manje w kanmenm. Ok, ann fè yon ti rale kounye a sou antre nèg yo nan Lyankou. Èske nou panse gang yo just parèt, yo antre Lyankou, yo fè dega, yo kraze, yo brize konsa? Gen moun ki pozisyone nan zòn nan k ap bay antèn sou zòn nan. A chak sa k fèt nan yon zòn, toujou gen de moun ki kolabore pou bay antèn nan zòn nan pou dezòd la fèt. Lè yon dezòd ap fèt nan yon zòn, se konsa l fèt. M ta swete nou pran konsyans pou n wè kote Lyankou ye an la, ke pitit Lyankou pa ka viv Lyankou, moun Lyankou koz, Leta koz. Gen yon pakèt jèn gason ki bezwen fè bèl vi. Yo p ap parèt tèt yo pou yo a yon zam nan men yo. E kidonk pou yo di yon moun kanpe la ann antre, pou yo di yon moun ann ale nan baz Savyen, men yo bay antèn pou pèmèt ti mesye ki pozisyone pou manyen zam yo, manyen zam pou fè sa. E finalman, pou n konkli, n ap di, nan nivo Lyankou rive la, pa gen anyen, anyen, anyen ki ka fèt pou Lyankou. E n ap avanse pi devan pou n di, kote kowalisyon ki gen gwo zam nan men yo, ke dyaspora ap sponsorize pou sekirize lavi pèp la? Kote kowalisyon? Kisa kowalisyon fè kòm aksyon? Du moman ke moun Lyankou t ap sibi tout atak sa yo la e rive viktim, kote kowalisyon? Yon pakèt nèg plen gwo zam nan men yo, y ap fè gwo dezòd avèk zam sa yo. Gen anpil moun ki p ap dakò ak sa m di an paske m di y ap fè gwo dezòd ak zam sa ki nan men yo a. Wi, yo fè dezòd. Byenke dezòd nèg Savyen yo ap fè, gran gang, gran bandi, gran grif jan yo rele yo a, dezòd y ap fè, m aprann ke kowalisyon yo menm, yo pa fè dezòd sa yo. Paske si ou gen pwoblèm avèk yon nèg ki nan kowalisyon, ou riske mouri, ou riske pèdi vi w, ou riske viktim. Men ki diferan de al kanpe deyò a pran moun nan antrave l tiye l, pran moun nan antrave l mande lajan pou lage l. Non. Yo pa fè jan de dezòd sa yo, men yo fè lòt dezòd, yo fè lòt deblozay pa yo ki pa twò deranje popilasyon an. E finalman, si ta gen yon moun ki pou pran travay la an men la, li se Leta ayisyen. Pandan Leta ayisyen se toujou menm gang yo Paske yo p ap janm dakò kolabore ak pèp la pou pèp la rale yon souf. Nenpòt moun ki ta mande pou Ayiti pran yon souf la, w ap wè gwòsè deblozay k ap pete nan peyi a pou sa sèlman. E n ap mande avèk Leta, pran responsablite w. Pran responsablite w. Menm lè entènasyonal lan fèmen zye l sou nou, pran responsablite w. Si gen de moun nan popilasyon an ki gen posiblite, ki gen kapasite pou ede lapolis, mete a lapolis. Fò n sove Lyankou. Zòn sa fò n sove l. Se pa paske mwen chita la an Repiblik Dominikèn pou yon moun konprann m ap voye monte fè dezòd non. Mwen p ap pwone vyolans.